E lach, gen yon pakèt bagay k ap rive, moun yo lach. Paske Latibonit dan le tan, e pou yon zòn ki te bay moun lach, genlè kounye a, m pa konn sa k pase, ou wè nèg yo kounye a, e gwo gòj yo ap fè sèlman, anyen yo pa ye. Men Latibonit dan le tan, se yon kote ki pa t bay moun lach. La cité de l'indépendance. Dayè, yon nèg ki sot Gonayiv pa ka lach. A le département de l'Artibonite, nèg Latibonit pa konn lach. Men kounye a bagay yo chanje. Kounye a w wè gen yon pakèt valpa sot Latibonit, blofè pase yo pa genyen. Lontan, kòmsi gen yon pakèt bagay nou pèdi nan peyi a wi. Lontan lè yon nèg soti nan Grandans, se te gwo koze. Lè yon nèg soti nan vil Jeremi lontan, se te gwo bagay wi. Oh, la cité des poètes. Kounye a nèg yo transfòme l an cité des violeurs. Nèg chaje kadejakè anba. Nèg k ap vyole timoun, ou konprann, timoun wi. Yon bagay tèt chaje. Kòmsi mond la ap fini nan men nou, yon pakèt bagay ke n te gen dan le tan, ke n pa gen. Ou pa kounye a. Bon, nèg Okap sispann jalou kounye a wi. Si w wè nèg nan Nò sispann jalou, bagay yo chanje nèt. Hein, paske nan tan lontan, papa. Kesber Morose, tande byen, nan tan lontan, Evely Joseph, lè yon nèg Okap ap fè jalou, se yon bagay gwo koze sa ye wi. Kounye a w wè menm jalouzi nèg yo kite fè. Ya di mond la fini nan men nou Emmanuel Kadeska, ou konprann sa m di w. Se yon bagay, mond la ap vire nan men nou, y ap vire nan men nou, ou konprann. Sa vle di ke moun Latibonit pa t lach, ebyen nan Chandèl, nan zòn Lyankou, se yon lokalite nan Lyankou, ebyen nèg yo, yo fon bòt, popilasyon an fon bòt, m ap gade nèg yo la devan m nan, m wè ke nèg yo jwenn ti bagay. Gen 4 nèg ki tonbe, ki tonbe, bon tonbe a. Nèg yo tonbe, yo pa leve. E nèg Savyen. Men, nèg yo kriminèl, mesye. Nèg yo kriminèl. Sofoni Pierre, nèg yo kriminèl. M pral fè n tande yon bagay la, m t ap gade l sou Tande Koze. Tande Koze! M pran ti imaj sa sou ou tande. Ou tèlman pran sou mwen mèt la. M pran imaj la, se sa, sa atire atansyon m e se trist. Se trist. M kwè zanmi sa l te nan Karayib maten an. M pa t fin tande tout, men m vin gade rès entèvansyon misye t ap fè sou Tande Koze, se yon medya an liy. Sa vle di ke m rann mwen kont nèg yo depase kriminèl. Nèg yo depase mechan. E sa ki ka fè w reflechi an, se kiyès ki te fè sa? Kenley Gracius, tande byen wi, se kiyès, konbyen nèg ki te rive nan nivo sa? 3, 4 nèg. Lè Odma t ap kòmande Savyen, m pa menm kwè te gen 10 nèg nan baz la non. Li pa t 10 non. Avèk neglijans Leta a, puiske pa gen Leta, epi men sa l bay kòm rezilta jodi an. Ou tande sa m di w, Minus Pierre? Sa vle di, lefè ke pa gen Leta, feblès Leta a, Leta a ki an defayans, Leta ki inegzistan, e men kisa l bay jodi a kòm konsekans. Alòske de twa grenn nèg ki te la avan yo, sa vle di ke on sè, on bouche sèlman yo t ap fè yo al avè yo. Yo pa fè anyen, jiskaske nèg yo vin fè alyans. Kounye a, depi sou Anèl Joseph, yo vin kòmanse fè alyans. Yo vin gen alyans nan Pòtoprens, Kwadèboukè. Epi kounye a, yo pran nèt. Nèg yo ap fè rekritman de jèn, de jèn sòlda. Epi nèg yo vin gen, yo vin kenbe yon sòt de, m kapab di, notoryete yo vin etabli lòt bò a. Yo di w gang, gran grif, Savyen. Kounye a nèg yo ap tiye moun, kidnape moun, vyole moun, detounen kamyon. Ah, bon pandan m di detounen kamyon an, sa k pase la a? Ta ta sanble ke Jackson, genlè gen kèk chofè k anvi reveye yo, paske bon, bon m gade yon bagay la, bon m wè, ou kwè m pa t gen ti bagay, oh, li la wi, gade yon bagay pou wè. E, ase sa k pase la? M pral nan lòt, m pral nan gwo dosye talè. Ou wè m ap kòmanse avè l, nan emisyon avè l m ap kòmanse. Paske m pral fè yon ti pale ak avoka tou. Men ti koze a, e pa blag li ye. E m pral fè yon ti pale ak talè la, m pral rantre jis Lèziwa pou m pale ak peyi a. Paske gen yon ansyen majistra yo fouke la a. Bon, misye devan lajistis. Nèg yo panse se fin fè. Sa se yon bon egzanp. Bèl egzanp wi. M ap vin sou li talè. M twò prese. Men bon, m ale la. Colin Pierre Richard. Sa k pase chofè yo la? Vin gade yon bagay avè mwen paske chofè yo fè yon bòt. Ban m montre nou yon imaj. Ta sanble si kèk chofè revòlte n ap pran ti souf. M p ap montre n tout paske ou konprann pou sekirite. Kamyon sa n ap gade la, li gon nèg anba l wi. Hein, li gen yon tèt nèg. Bon, si w byen gade imaj la, m pa t vle l parèt, ou ka wè yon ti pwent tèt misye tou piti anba, anba, anba. Ou wè? La, non, ou p ap wè l, m pa t kite pou w wè. Mwen wè kawoutchou sa t la, bò sa w ap gade la, li gen yon tèt nèg anba l wi. Hein, li gen yon nèg anba li. Menm jan w sonje avè m te pale w de zanmi an. E, kòman mouche rele ankò? Sa te bat limena a. Pouchon, e pa Pouchon. Epi te rete lòt bò a. Ebyen, ekoute, nan maren an la, talè a la, pandan jounen an, wi, nan maren an la, epi gen plizyè nèg ki debake la, ki al pran kamyon sa, yon kamyon k ap transpòte machandiz. Epi misye menm sou moto, ou konprann, epi l ale la, l pase lòt bò a la, epi kanpe chofè pou detounen kamyon. Epi genlè gon 100 Desalin ki pran chofè a, misye fon kout volan, ou wè l kraze, l depatcha mi sa nèt, epi l tou antere, l tou rantre nan mi ak tout misye. Sa di, kote w wè l kore la, misye tou kore avè l nan mi an. Ou konprann sa m di w? Sa di, kote w wè tèt kamyon al kore a, li tou kore. Sa vin fè ke se pa t twò lwen pòs la. Lapolis gentan pete bal tou. Nèg yo gentan, lòt yo gentan jete yo. M kwè menm gen nèg ki ta blese. Men misye menm li tou rete. E li tou rete. Gon nèg ki di sa, se 2 wi, men se youn m wè. Donk m pa ka di sa m pa wè. Men se imaj ke m gen devan m nan, se yon sèl li ban mwen. Sa di tèt misye l anba kawoutchou n ap gade la. Poukisa yon 10 chofè tanzantan? E ou sonje non an Pouchon, Ilan Alcine. Ou genlè, ou se yon bon elèv. Pouchon avanyè ki te bat Jezama, ou konprann? Epi l al detounen kamyon, chofè a fè yon kout volan baw, epi l pwente sou tèt misye, l tou rete la. Ebyen jodi a gen yon chofè t fè menm bagay la nan maren tou. E nan maren, pandan nèg yo al detounen kamyon sa n ap gade a, epi misye fè yon kout volan, misye reziyen l, jan l pase l pase. Epi l al espantan sou tèt misye blap! Epi l rete la. Li rete la. Ou konn ba non 15 nèg tanzantan fon pou yon 15 konsa. Omwen n ta gen yon lapè. E nèg sa anmède moun twòp mezanmi. Mòtèlman frape, imòtèlman frape. Bondye beni m.